Si pale mal te konn detwi m pouri santi lè konsa. Si m te pè soufrans, m tiye tèt mwen deja. Men m pa sezi se pwòp sen m k ap manke m gwo dega. M pa fè pèsonn konfyans ankò, m ap viv ak kè m, nigga. Se sou chen an pou maling nan e kote l ka niche. Rasin nan toujou la e pye bwa yo te koupe. Solo sou yon beat 4 minit, fòs an m deplwaye kidonk respè an m fò ban m nan fucking vi sa, pa di this that yo fò djanm. Mwen pral fè nou rekonèt yon gwo bout talan ki genyen an Repiblik Dominikèn. E jodi a, n ap kontan anpil, kè nou ap kontan anpil e n ap wè tout sa k genyen e tout bèl bagay ki genyen. Ebyen jodi a la, nou pral rekonèt Stanley Seven. Ebyen misye se yon gwo bout atis. Nou pral lakay li, nou pral fè w konnen kiyès ki misye e anpil lòt gwo pawòl pral pale. San ke n pa pèdi tan, ann ale nan videyo a. Anh! Bonjou, bonswa fanatik ankò yn fwa. Ebyen jodi a jan ke m sot ap di nou an, se ke n gen pou n rekonèt gwosè bout talan sa ki se Stanley Seven, e m panse ki akonpanye de lòt frè l ankò, ebyen frè sa yo tou yo pral ban nou sa ke yo gen nan djakout yo, e pa bliye abone, aktive ti klòch notifikasyon an paske n ap jwenn tout bèl bagay e anpil dòt atis, anpil jèn atis ki genyen ke nou poko konnen, nou pral fè w dekouvri tout talan sa yo. Ebyen Stanley Seven m ta vle ke ou eklèsi moun yo de non an e kiyès vrèman ki Stanley Seven nan. Check check yeah. Gwo salitasyon pou tout moun k ap swiv mwen la, ou konprann. Non m se Stanley Seven, oparavan l te Brand New Fucking Care, ou konprann. Kounya nou chanje bay yon lòt sans paske pa gen plis vibe, bagay pi rèd, yeah. On love fanatik mwen yo, nou pral resevwa plis a Brand New Fucking Care, Stanley Seven. Ok ok, se Stanley Seven jan ke l di nou an, Brand New Fucking Care. Mesye fò n gen kè pou n tande bagay yo. E mwen ta renmen konnen vrèman pou fanatik yo konnen ki non ou menm, si se ou se yon atis oubyen. Ah nou pa atis, men n se atis kanmenm. E punchliner n ye ou konprann, anpil meditasyon fèt. Bon Steevie pa ka loke, pa ka bloke all day. Ou pa ka loke, ou pa ka bloke, konnen chanèl sa gen bagay pou ou. E ou menm Ya, ya, nan moman la, mwen ou konn sa li deja. Yo, m bay tèt mwen non rele se Soundly Max. A vle di la, m gen ti vibe anba dwèt mwen, ou konn sa m di w la. Ebyen ok, m panse ke nou gentan konn non atis yo, gen anpil bagay nou pral konnen plis ke de yo. Ou anvi konnen? Ebyen akonpanye nou. Badaw. Fanatik, m konnen w enpasyan, ou anvi konnen kiyès ki Stanley Seven nan. Ebyen rete konekte. Stanley Seven, anpil fanatik ta anvi konnen kiyès ou ye e kisa w gen nan dyakout ou. E avan Stanley Seven, èske pat gen yon premye non, èske pat gen yon premye moun dèyè non sa? Oubyen èske se non danfans ou jiskaprezan? Yeah, Bondye beni my nigga, slogan tout moun konn sa. Pou mwen di w, avan m te Stanley Seven, m te Brand New Fucking Care, w a konprann. Aktyèlman la nou Repiblik Dominikèn, n ap fè rap, n ap travay di, pou mwen di w. M soti Kafou, nan yon geto ki rele Bwadjout. M ka tande anpil moun pale de sa, w a konprann. A vle di, nou vin isi a, nou pa vin dòmi. Yeah, ou konprann sa, nou pa vin dòmi. Nou vin fè rap san rete. M avèk 2 frè m yo la, ki se Steevie, ki se Max Sound, ki se DJ m, w a konprann. N ap fè son la rèd, rèd, rèd. Ok, sa vle di ou menm se nèg Kafou. Yo fè konnen ke Kafou vrèman gen anpil gwo bout talan, anpil nèg ki soti Kafou, nèg sa yo fò anpil. Èske ou panse ou se youn nan pami nèg ki fò yo oubyen di m? Bon, m pa di m fò, men pami yo m pa fèb. Ou a konprann? Pami yo m pa fèb, men anpil moun konprann kiyès ki Stanley Seven nan. Sa ka rive kounya ou pa konn Stanley Seven, ou ka etone. Men yo konn Brand New Fucking Care, depi w di Brand New Fucking Care, tout moun konn sa l peze, yeah. Brand New Fucking Care, Stanley Seven, avan ke m antre kote nan sijè ke nou pral debat la, m ta anvi ke w di m, èske Brand New Fucking Care sa a, èske s on moun de byen, tout moun nan zòn lakay li, nan blòk lakay li, kote w soti an, Kafou, te renmen, tout moun te toujou anvi tande l. Kiyès ki Brand New Fucking Care a vrèman? Pou byen di w, Brand New Fucking Care a, se te yon ewo pou blòk li. Nan geto kote m sòti a, m se yon ewo. Tout moun konnen m kòm yon ti jèn ki ta fè rap e ki fè rap diferan pami tout atis yo, w a konprann. Paske gen nèg k ap fè skou skou, gen nèg k ap fè iya, ID, nou wè la. Mwen menm, m chwazi fè rap di, yeah, paske m se yon nèg depi piti, m chwazi fè lari, w a konprann. M chwazi fè lari pou m te ka bay tèt mwen sa m bezwen an. Paske imajine, pa gen anyen serye nan mond lan vre, w a konprann, pa gen anyen serye nan mond lan mwen menm. Epi m vin nan Repiblik Dominikèn, m vin poze m tèt frèt pou m ka pouse rap alèsteryè paske Rap se pasyon m. Yo toujou, gen anpil granmoun ki toujou di, jèn rapè kounye a la yo, se sa ke yo fè, yo plis anvi pow pow nan tèt moun. Èske se yon stil de moun konsa w te ye, oubyen yon stil de yon moun ki fè rap di pou w evolye, pou monte talan pa w la deyò? Non, stil pow pow la, nou pa kòmsi gen l nan nou, wa konprann? Nou pa kòmsi gen l nan nou. Men w konnen Ayiti, gen anpil moun ki gen ti mantalite, sitou lè w leve nan geto, wa konprann? Lè w leve nan geto, paran w pa kòmsi twò gen mwayen. Vin gen yon ta de moun ki pa twò mize sou ou, men sa k avè w yo avè w nèt. Ou konnen dèyè w pap janm gen tout moun, wa konprann? Ap gen moun ki move, ap gen moun ki saj, wa konprann? Men mwen menm pou tout blòk la konnen m se yon nèg ki trè poze, ou konprann? Ki trè cool, men sèlman ki pasyone de rap kreyòl. Ok, ok. Ki vrè non w, si w kapab bay fanatik yo li, ki vrè non w? Bon, sa pa yon pwoblèm. Vrè non m se Cazeneuve Stanley. Yeah, Cazeneuve Stanley. Epi tou, mwen rele Stanley Seven paske nou se Lyric 7 all day. Kwe for life. Ou konprann? Nou se Lyric 7, nou rele Stanley Seven epi dèyè nou met pal de S. Paske Stanley a 7 lèt, ou konprann? Epi nou Stanley Seven pal de S. Oparavan, li te Brand New Fucking Care. An Repiblik Dominikèn, nou vin chanje nan Stanley Seven. Paske nou ap fè yon lòt moun, nou se yon lòt bagay. Ok, Stanley Seven. Èske ou ka bay fanatik yo yon ti bagay? M panse ke ou gen mizik kanmenm, pa vre? Pou mwen di w, m gen plis ke yon albòm. Men m pa kòmsi ranje yo, m ta sòti yon albòm. Men depi piti m ap fè mizik. M kwè m ap fè mizik depi an 2009. Ok, depi an 2009. Ya. Men m kòmanse tande mizik depi an 2004. Lè sa te epòk Barikad te fè yon mizik kanaval ki rele Trip n ap trip. Ou konprann? M te, slogan m te renmen an te kanaval ki di, rete, rete, konnen mwen ta m kou pete. Ou konprann? Ok, ok. Slogan sa te vin enspire m tou pou m rap, pou m kenbe vibe. Ou konprann? Men an 2009, m kòmanse lage mizik mwen ki se, premye mizik mwen ki te Chalè Gwòg mwen. Sòti mizik la yon lòt nèg ban m te vin pati mizik la, bon lòt mizik ki rele Pakèt Fanm. Ok, enben kanmenm ban nou nan mizik ke w genyen yo oubyen nan Pakèt Fanm nan, men ban nou kèk bagay paske si w gen 3, 5, 6 mizik, kanmenm fò w bay menm si w 4 grenn ba nan chak la pou platfòm nan wè ke gen bagay epi pou yo anvi al gade kiyès ki Stanley Seven nan. Bon, pou mwen di w, m ka anonse nou premye mizik mwen ki se, e pa premye mizik mwen, youn nan mizik mwen yo ki se Mwen Pap Fè Lèd. Ou konprann, m pap fè lèd. Kote kòmansman m te kòmanse di, an 97, manman m mete m sou sòl la, ou ane 87, kafou kote k pa tjou sòlda, lelite avèk geto, pou mwen se wi ak en, vizizi a m pa renmen l, m pa fè foli pou anyen. Se ak gras Bondye ni zèv, kòm m pa janm ka gen plizyè m, se kè m pran m pa fè swisid, se pa plenyen m plenyen mizè m. Nèg jan m bay m pap travay pou vwazinaj yo m gen vye stil, sa k genyen di si l kapab, se pa nan mwen m pral envesti l.